Gad sa nèg yo fè Djouly mesye. Se kounya m resi bay Vag Lavi rezon ok. Lè Vag Lavi ap plede plenyen sou nèt la, gen anpil moun ki di se fou l fou. Ebyen kounya a pa reyalite a ok. Men reyalite a wi. Tony ki la k ap fè live avèk Djouly tout lasent jounen epi Tony la pou Tony asepte yo fè Djouly yon bagay konsa. Wè ayisyen, ayisyen pa moun tande ok. Ayisyen pa moun, Ayiti pap janm chanje avèk kalite moun sa yo ok, Ayiti pap janm chanje, imajine w Ayiti gen tout pwoblèm, politik se pwoblèm, atis se pwoblèm oh! Bon m pa konn kisa pou oh! Non m sezi, bagay sa m pako janm sezi, se kounye a Vag Lavi gen rezon ok, Vag Lavi jwenn jistis li, gad sa pou nèg yo asepte fè demwazèl la mezanmi oh! Ayisyen pa gen konsyans menm, bagay ki rele konsyans ayisyen pa gen, se sèlman pou tèt yo sèlman yo wè, antoulèka ayisyen m ba nou legen tande, paske ou menm ki te panse Ayiti gen pou chanje, gade jodi a m vin di w sa, Ayiti pa gen okenn chanjman l ap fè ok, mwen ou mèt kwè m si w vle, avè jan de moun sa yo m wè, politik la se yon pwoblèm, atis yo se yon pwoblèm, pastè se yon pwoblèm, yo tout kote Ayiti se yon pwoblèm ok, tout kote Ayiti se yon pwoblèm, se kounye a m resi konfime, nou menm ayisyen nou pa gen bon pou nou bon. Ann gade kisa Tony fè Djouly non bagay sa son bagay ki terib m sezi ann gade ansanm. Yes I, she want to. Yes I, yes I, yes I.